Yo man, weekend nan man, bon weekend tèt chaje wi baz. Ou konnen aktivite travay man, nèg prèske pa gen tan pou al pran trip yo man. Sa vle di ke man pa gen weekend pou mwen menm non baz. Ah mwen m pap baw manti patnè, m byen enjoy mwen pou weekend nan la patnè, m byen enjoy mwen pil trip, ou konprann? Tèt chaje man, m pa bezwen wè la man, pil chòdi avèw la, m ka je pete man. Se kòmsi w te konnen man, bon Ti Kola ka esplike w kòman bagay yo te ye man, pale a Ti Kola man. Ti Kola te nan trip la tou man, ki sa k genyen non man? Oh yes sa papa, bon bagay nèt. Yes sa papa, vyè retatè, vyè retatè, men. Pafwa m mande kòman malere fè viv wi papa. Men se pa sa, bon men n ap pale men misye parèt sou nou men san eskize. Chèche kò tande men, pou nève nève m la vin pale m de w ap pale men. Kyèt men sa k pase misye menm, misye ap di l nève kwa. Misye pa janm pa nève men kisa w gen menm? Ah monchè, madanm mwen k ap plede fè m fè kòlè menn. Yo, pa okipe l non, sa k pase, sa w gen avè l menm, di m byen menm. Ah chak fwa m pale manzè pou sa menn, li fè menm bagay la menn, l ap plede pran graten an menn, vide dlo ladann menn. Men se mwen m te la m pa la men nèg ap plenyen pou graten, m pa ladann nan. Se pa vre, nèg k ap bat fanm yo pou graten, m p ap rete. An pou sa patnè m ou bat madanm ou menn, on fòkè w ye monchè, lèzòm fòkè frè.